Konbyen minit legliz la? Konbyen minit? Èske legliz la prè vre pou anlèvman? Nou gon Bib nan men nou, nou pa konn konbyen liv Nouvo Testaman genyen ladan l? Konbyen Ansyen an genyen? Nouvo Testaman li genyen 27. Ansyen Testaman genyen 39 liv. Se sa ki egal avèk 66 liv. 66 liv. Amèn. Yo di nou, Apokalips, li la pou l anonse lafen dè tan. Ebyen, n ap kite detay sou liv Apokalips la, n ap antre dirèkteman nan mesaj nou maten an. Yo di nou tout non moun ki pa ekri nan liv lavi a, Kisa y ap fè? Y ap jete l dans l'étang de feu. Men maten an, ann nou gade pou nou wè kisa ki ka anpeche nou antre dans l'étang de feu. Kisa ki ka koz nou ale dans l'étang de feu, padon. Si yon moun ou la ou pratike ògèy sa ou deja jete dans l'étang de. Èske legliz la la? Yo di nou ògèy se yon bagay ki detwi lavi kretyen anpil. Ebyen pou w kapab kwape sa, ou sipoze jwenn avèk Jezi. E lè w jwenn avèk Jezi, fòk Jezi antre nan lavi w, fòk kite l fè yon transfòmasyon. Maten an, mwen vin di w ke si ou pa dakò pou w mete ògèy de kote, ebyen ou sera jete dans l'étang de feu. Lè nou pale de etan de feu sa, se yon feu ki pa janm etèn. Se yon feu k ap dire pou letan e pou letènite. Maten an, m pa konnen, m pa konnen ki preparasyon ke w fè pou lavi w. M pa konnen ki preparasyon ke w fè pou nanm ou. M pa konnen kijan levanjil la ye nan men w. M pa konnen konbyen tan ke w gen nan levanjil. Konbyen tan ke w di ke w ap sèvi Dye. Men w pa janm gen yon touche de Dye. Men maten an, sa ki rezève pou ou si w pa dakò chanje, se etan de feu. Maten an, ou menm ki pratike lipokrizi, sa w di devan frè w la, se pa li menm ou di dèyè do l. Temwayaj ou bay devan frè w la, se pa li menm ou bay dèyè do l. Ou la pou detwi, epi sa k pase? Ou sera jeté dans l'étang de. Pa konprann. Èske legliz la la avèk mwen? Èske nou la avèk mwen? Quiconque ne fut pas trouvé dans le livre de vie sera jeté dans l'étang de feu. Alò mwen menm pou m ap fè levanjil jwèt? Èske legliz la la? M santi ke w manke konprann sa k ap di a. Nou pa tande? Si non w pa ekri nan liv lavi a, w ap jete dans l'étang de feu. E pèsonn p ap ka sove w. Manman p ap ka sove w. Papa p ap ka sove w. Yon bon zanmi p ap ka sove w. Yon pastè p ap ka sove w. Yon frè p ap ka sove w. Sèlman ou gen pou fè yon bon preparasyon sou tè sa a. Paske gon grenn bagay ke w dwe konnen. Aprè lanmò pa gen repantans. Se tout tan w ap viv ou ka repanti. Imedyatman ke souf la koupe, pa gen repantans. Maten an, si m te ou menm, m t ap mennen bak mwen byen nan je Bondye. M pa t ap fè levanjil sou fòm. M pa t ap fè levanjil pou fè moun wè m ap fè levanjil. Men m ap fè levanjil pou m sove nanm mwen. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Ay. Maten an se pa levanjil benediksyon non. Nan tan sa n ap viv la, nou a la fen dè tan. Men sa n dwe fè, nou dwe prepare vi nou pou nou tann retou Kris la. Pa bliye, Jezi di l ale, l ap retounen. Ki sa l al fè? L al prepare yon plas. Sa vle di, nou chak ki la maten an, nou gen yon espwa. N ap tann Jezi. Men pandan ke n ap tann Jezi a, piga nou youn la, nou vin kenbe plas pou yon payen. Ay. Piga nou youn la vin kenbe plas pou yon payen. Piga nou youn la vin kenbe plas pou yon ougan. Gade, nou vin legliz, amèn wi. Nou vin legliz pou nou kapab sove, sove vi nou, sèvi Bondye fidèlman e jis. Ay. M pa konprann, èske legliz la la? Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Jeune fille, jeune garçon, quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. M pa konnen kijan w ap fè levanjil la maten an, men sèl sa mwen vin di w maten an, fò w repase levanjil la nan men w. Gade pou w wè èske w sou bòn vwa a, èske w nan bon chemen an. Ou ka gen 10 an, ou ka gen 15 an, ou ka gen 20 an w ap sèvi Bondye, e poutan se tan ke w ap pèdi. Maten an, quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Chak kretyen yo sipoze mennen yon vi de sanktifikasyon. Pou w pa jete nan letan de feu sa, gon grenn bagay ke w dwe fè, se rechercher la paix avec. Se sa l di wi. Nan Ebre 12 vèsè 14, rechercher la paix avec tous et la sanctification, avec, sans laquelle personne ne verra. Gade, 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 si w pa gen yon vi de sanktifikasyon, syèl la, li pa pou ou. Amèn wi. Si w pa gen yon vi ki dwat, syèl la, li pa pou ou. Si w se yon moun k ap detwi frè w, k ap detwi sè w yo anndan legliz, ebyen le syèl, li pa apatyen avèk ou. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Nan 1 Thessaloniciens 4 verset 16, la parole de Dieu dit, amen wi, le Seigneur lui-même, à la voix de l'archange, amen wi, au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ, premièrement, et nous les vivants, nous serons transformés dans les airs à la rencontre du Seigneur Jésus. Amen. Ebyen, ou menm k ap fè levanjil, yon pye anndan, yon pye deyò, èske w ap nan rankont sa? Ou menm k ap veye, amèn wi, lè w vin legliz la ou pa vle adore, ou plis kwè nan veye moun, ebyen sa k pase, ou sera jeté dans l'étang de. Gade, ou menm ki vin legliz, gade, ou tankou yon kamera, tout sa k pase ou konn tout. Gade, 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 gade. Ou sera jeté dans l'étang de. Ou sera jeté dans l'étang de feu. Tout sa, gade, menm si pastè a pa t la, gade, si Jezi ta vini, li ta di w, ki jan legliz la te ye nan mwa pase a? W ap bay tout. Men si li ta mande w kòman nanm ou ye, ou p ap ka bay randman. Ou sera jeté. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie sera jeté dans l'étang de feu. Maten an, ou gon grenn bagay pou fè. Se mennen yon vi de sanktifikasyon. Pandan ke w ap mennen vi de sanktifikasyon an, zafè moun pa gade w. Pandan ke w ap mennen vi de sanktifikasyon an, amèn wi. Ay, pandan ke w ap mennen vi de sanktifikasyon an, w ap pèsevere nan lapri. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Maten an, legliz la, nou bezwen bay lavi nou yon lòt direksyon. Nou bezwen bay lavi nou yon lòt sans. Sa fè lontan ke n ap adore. Sa fè lontan ke n ap priye. Men, amèn wi, maten an, Dye mande pou n bay lavi nou yon lòt direksyon. Quiconque ne fut pas trouvé dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Jèn gason ki nan pwosti, amèn, wi, jèn gason ki nan fònikasyon, quiconque ne fut pas trouvé dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de. Jèn fi ki nan fònikasyon, quiconque ne fut pas trouvé dans le livre de vie fut jeté. Ay. Ou menm madan marye, mesye marye, malgre w gen madanm ou gen mari, men sa pa anpeche ke w toujou gen yon ti grenn akote ke w ap teke. Maten an la parole de Dieu di w, si w pa chanje, w ap jete dans l'étang. Ou menm lè w legliz la, ou gen po mouton, men lè w lakay ou, ou gen po lyon. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté. Aïe. Quiconque, quiconque. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè m a ajenouye nan priye pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli. Lè m a wè. Ki gran jou. Gade, ou te chita bò kote frè w la. Ou te chita bò kote sè w la. Gade, anlèvman an. Anlèvman an fèt, ou pa anlve. Ki regretman? Hein? Ki regrè sa ye? Ou te legliz la chak jou, nan tout sèvis yo. Ou nan tout etid biblik yo. Ay. Tout aktivite k ap fèt legliz la, ou la. Anlèvman fèt, ou pa la. Pito pa t egziste. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie sera jeté dans. Maten an legliz la, gon grenn bagay ke n dwe fè, se mennen yon vi ki dwat nan zye Bondye. Gade, bay moun bò kote w la yon pla men, di l dwat pou dwat. Gade, di levanjil syèl pou fè. Gade, gade, di sa ankò, di levanjil syèl pou fè. Ay. Si w pa dakò fè levanjil syèl, anlèvman ap fèt. Men w ap rete. Sa pa pou ou. M ap anlve. Amèn wi. Ou menm, lè w ap anlve, ou pa gen santiman, ou pa santi sa. Gen, gade, gen mari k ap dòmi nan menm kabann avèk madanm yo. Gade, madanm nan ap anlve, men yo pa anlve. Gen madanm k ap dòmi nan menm kabann avèk mari yo. Mari a anlve men w pa anlve. Kisa k kòz? Paske lavi w pa. Gade, ba moun nan, ba moun bò kote w la men, di l dwat pou dwat. Di levanjil syèl pou fè. Gade, nou radote twòp nan levanjil, tande. Gade, ay, si te konprann pwisans levanjil la, gade, la parole de Dieu dit nan Women, li di, l'évangile c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Gade, n ap jwe avèk levanjil. Men ba chen an. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté. Wi, ou te nan tout pwogram yo vre. Ou t ap jwe mizik la, ou te sou batri a, ou t ap bat tanbou a, men anlèvman fèt ou pa leve, sa k pase? Bon bagay ki pa mache. Maten an, ou gen opòtinite sa wi. Ou gen chans lan wi. Pandan w ap tande pawòl sa, ka chanje wi. Pandan w ap tande pawòl sa, gon transfòmasyon ka fèt nan lavi w wi. Si w te, amèn wi, si w ta fè levanjil radòtè, ou ka chwazi fè levanjil syèl wi. Ay. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Maten an legliz la nou jwe twòp. Nou jwe twòp avèk la parole de Dieu. Pa bliye levanjil la se yon pwisans wi. Se yon pwisans li ye. Si w kwè w ap wè pwisans sa. Pou w ka wè pwisans levanjil ou sipoze kwè. Epi nou vi de sanktifikasyon. Gon grenn bagay legliz pa aksepte fè, se viv pou Dye. Nou pa aksepte fè sa. Amen. N ap viv pou tèt nou. Avan moun fin pale avèk nou, nou gen ògèy. Gade, depi yon moun pale avèk nou, li egzòte nou, nou santi, ay, tèt nou monte. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté. Jèn gason ki gen plizyè menaj agoch adwat. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté. Gade, lè moman sa parèt, lè w parèt devan twòn nan, sa w pral di Bondye? Papa, m te vin legliz chak jou. M te konn vin nan sèvis yo, fè m gras. Gade, l ap di w deyò, chyen, m pa konnen w. Ou pa konn? Gade pou w wè, ou rive, amèn wi, ou konnen w ap fè wout pou lesyèl. Epi lè w rive, pou yo di w deyò chyen. Gade, quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté. Maten an legliz la, gon grenn bagay ke w bezwen, repanse lavi w. Repanse lavi w. Repanse levanjil la, repase l. Gade, menm jan, m pa konn si nou konn al andeyò lè moun yo ap vante diri, y ap vante pitimi, y ap vante mayi. Gade, yo jete tout pay yo. Men maten an, gade, fè menm jan pou lavi w, vante lavi w. Jete pay yo. Gade, pay yo pa itil ou anyen. Kisa k pay yo? Se ògèy, wi. Kisa k pay yo? Se jalouzi, wi. Ay, se ipokrizi, se ògèy la, wi. Gade, moun pa ka pale avè m. Yon espri de jwa k ap kraze m. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Bagay yo pral di. Bagay yo pral di. Ala kriye ki pral genyen. Ap gen kriye vre. Ap gen kriye vre wi. Men pandan w ap kriye a, manman p ap ka fè anyen pou ou non. Paske ou pral annafè avèk le grand juge. Gade, nan Eklezyas, la parole de Dieu dit, ou gen pou jije ni pou sa ou fè ki bon, ni pou sa ou fè ki pa bon. Gade, si w te ka fè tout afè w byen, li t ap pi bon pou ou. Amen. Amen. Quiconque ne fut pas trouvé écrit. Ay. Maten an, bay moun bò kote w la yon pla men di l, aprè lanmò, pa gen repantans. Gade, m santi legliz la lwen, m santi legliz la ap dòmi. Gade, aprè lanmò, pa gen repantans. Di sa, di sa. Se pandan w vivan an wi ou ka repanti. Pandan w vivan ou ka repanti. Pandan w vivan ou gen tout mwayen nan men w pou w ka reflechi. Si w gen yon direksyon, ou ka bay tèt ou lòt direksyon. Men imedyatman souf la koupe, ou pa genyen refleksyon ankò. E ka grav. Maten an legliz la, chanje fizi nou devan. Bay lavi nou lòt direksyon. Paske vle pa vle, Jezi ap retounen. Ay. Paske vle pa vle, kit ou kontan, kit ou fache, Jezi ap retounen. Ou mèt te woude. Jezi ap retounen. E lè l retounen, l p ap vin chache payaya. Lè l retounen, l p ap vin chache radòtè. L ap vin chache moun ki t ap mache dwat. Jezi p ap vin chache yon legliz, gade, ki nan tripotay. Jezi p ap vin chache yon legliz k ap viv hinghang. Jezi p ap vin chache yon legliz ki pa gen lanmou. Jezi p ap vin chache yon legliz ki nan ipokrizi. Gade m fè pòz byen avè w, epoutan nan kè m, m pa byen avè w.